Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye? Se Yous Kitchen ki antre lakay ou jodi a ankò. Jodi a mwen pote yon ti resèt ki byen senp pou nou kote mwen pral moutre nou kijan ke mwen fè ble avèk pwa vèt. Jan n ap gade a la, sa se pwa vèt la ke mwen genyen la. Apre sa, sa se ble a ke mwen genyen. Nou pral fè ble avèk pwa vèt avèk sòs pwason. Kontinye swiv avèk mwen pou nou wè kòman mwen pral fè bon ti manje sa. Ok, so sa se epis la mwen mete ap fri avan ke mwen al ajoute pwa a ladan. Pou nou kòmanse fè ble nou an. So sa se epis nou ki ap fri la. N ap kite epis nou byen fri. Apre sa pou nou ajoute pwa nou an ke nou te genyen an nan epis la. Ok, kontinye swiv avè m. Sa se pwa ke nou te genyen an. Nou ajoute li nan epis la pou l ka fri. Ok, nou pral kite pwa nou fri. M ap mande w kontinye swiv avèk mwen, n ap tounen ankò pou plis detay. Ok, sa mwen pral fè kounye a, sa se pwa nou ki fri avèk epis la. Mwen mete yon grenn magi ladan. Apre sa, kounye a la, sa mwen pral fè, mwen pral ajoute yon ti kokoye ladan. Sa se kokoye nou ke nou ajoute nan pwa a kounye a la. Nou ajoute kokoye a nan pwa a. Kite l fè yon ti bouyi. Apre sa pou nou kapab al ajoute dlo. Pou nou kapab ale ajoute dlo ladan pou nou fè dlo a bouyi pou nou ka ajoute ble a ladan. Ok, kontinye swiv avèk mwen. Ok, jan n ap gade a la, sa se ble a ke mwen mete nan dlo a. Dlo a te gentan bouyi, so mwen lave ble a, mwen ajoute l nan dlo a. So n ap kite li pou li bouyi, pou li sèch apre pou nou ka toufe ble nou. Se konsa ble nou sanble, nou lave l, nou mete li nan dlo a. Kounye a n ap tann li pou li bouyi, pou l ka sèch, epi pou nou toufe ble a. So, rete branche toujou, n ap tounen pou plis enfòmasyon. Ok, moun mwen yo, se ti manje sa ke mwen te pote pou nou jodi a. Se yon ble melanje avèk pwa frans vèt. Epi nou fè yon bon ti sòs pwason blan mete bò kote li. Se konsa ke manje sa sanble. Mwen swete ke ou te enjoy ti videyo sa. Pa bliye bay videyo a yon like. Pataje videyo avèk yon fanmi, yon zanmi, yon frè, yon sè, yon matant, tonton, kouzen, kouzin ou, grann ou, granpè ou. Mande yo pou yo ka like videyo a. N ap wè ankò nan yon lòt bèl ti videyo menm jan avèk sa. M ta swete w te enjoy li. Ok, pase bon jounen oubyen bon nwit. N ap rewè ankò. Mèsi bokou. Bye!